Bebe. Cheri. Cheri, genlè pa legim non w fè, bebe. Li menm m ap fè wi, kòm m te gentan di w li menm m ap fè. Legim w ap fè? Li menm wi. Mezanmi, fò m rele, non, fò m rele Papi G. Mesye, jan Papi G renmen legim. Oh! Ban m rele Papi G. Bebe, w ap fè legim ou pa di m sa? Bon, m te gentan di w sa. Frè m, frè m, frè m. Papi G, Papi G! Sa k gen la, k gen la? M gen gwo sipriz pou ou. Ou gen nan bòlèt la, ou gen boul ou a sòti? Ah, ki bagay w ap di la? Ok, devine kisa k ap fèt lakay mwen la? Kisa, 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 pa. Papi G, Papi G, Papi G. Legim k ap fèt lakay mwen. Jan m konnen w renmen legim. Papi G, ateri, ateri, vini. Monchè, malgre pa gen anpil, malgre pa gen anpil, te mete nan pa m nan, m ap kite yon ti bagay pou kouri rapid, kouri rapid, rapid. Pa gen pwoblèm. Li mete chodyè a kouche plat. Ou fin pale. Wi, m ap tann ou. Bebe, se yon nèg ki tèlman renmen legim. Ke m te byen fè fè l jodi a. Wou! Ban m ale. Cheri, kòmanse retire pa m nan men w, kòmanse retire pa m nan men w. Wi, li bon la wi. Manje a non, cheri. Manje a. Li gentan fini, oh. Mwen ap frape wi, kiyès sa? Kiyès sa? Papi G, monchè, Papi G. Woy, bebe, Papi G, Papi G. Bon, jodi a m ba w zanmi. Depi w moun konnen m renmen legim, ou zanmi. Pa dakò? Nou. Tou manje, tou manje, tou frape. Sa e pa m. Monchè, manje a te gentan fini. Lè m rele w la, paske m rele w nan ta. Sa se nan pa m nan, m ba w on ti kal. Ah, oubyen, ah, pran ti dlo pou mwen. Dlo? Pran ti dlo pou mwen. Pran ti dlo pou mwen. E pa konkonm la. Poukisa konprime sa bon baz? Konprime sa, konprime sa fè moun manje anpil. Ah, konprime sa fè moun manje? Fout ban m manje m papa. Gade tèt betiz, konprime fè moun manje anpil. Kòk ou genlè wè konprime a? Oh, ki mele moun dam. Chè, met kouvri manje a mwen.